Jounen jodi a, palman ayisyen an divize an de. Ou gen Sena yon bò, ou gen Chanm dè Depite a yon lòt bò. Se sa yo rele yon palman bikameral. Men, li pa t toujou konsa. Nan istwa palman ayisyen an, se Sena a ki pral vini anvan ak konstitisyon 1806 la. De 1806 jiska 1816, Sena a pral egziste pou kont li. Lè sa a, palman an te monokameral. Men, an 1816, pou premye fwa nan istwa peyi a, palman an pral divize an de. Kite m eksplike nou kijan sa te pase. Atik 181 Konstitisyon 1806 la te di, si sikonstans yo mande sa, si gen nesesite pou sa, Sena a kapab mande revize Konstitisyon an. Atik ki vin apre yo te eksplike kijan pou revizyon sa fèt. An 1816, yo pral pran desizyon pou yo kapab revize Konstitisyon an. Selon Guy Joseph Bonnet, nan memwa li, prensipal rezon ki fè yo te bezwen revize Konstitisyon an, se te pou pèmèt Alexandre Pétion rete prezidan san li pa bezwen al nan eleksyon chak katran. Alò, atik 106 Konstitisyon 1806 la te di, Prezidan an la pou katran. Men, nan atik 109 la, li te di ke prezidan endefiniman reelijib. Pétion pral pran pouvwa an mas 1807. An mas 1811, li pral pran yon dezyèm manda, e an mas 1815, li pral pran yon twazyèm manda. Pa gen okenn moun ki te ka kanpe anfas Alexandre Pétion. Li te ka pran kantite manda li vle, jiskaske l bouke oubyen jiskaske l mouri. Donk, lojik revize konstitisyon se te pou pèmèt Pétion rete sou pouvwa avi san l pa bezwen al nan eleksyon chak katran ankò. 6 fevriye 1816, Sena a pral fè yon adrès a pèp la pou li anonse e eksplike poukisa li deside revize konstitisyon an. Sena a te deside revize konstitisyon an ann antye. Se Gran Gwav, moun ki te gen responsabilite travay sou revizyon konstitisyon an pral reyini. E finalman, 2 jen 1816 yo pral akouche konstitisyon 1816 la. Te gen de gwo chanjman nan konstitisyon sa. Premye gran chanjman an li konsène manda prezidansyèl la ki pase de yon manda katran a yon prezidans avi. E dezyèm gran chanjman an se konsènan Chanm dè Reprezantan dè Komin nan ki pral vin dezyèm branch nan palman an akote Sena a. Chanm dè Reprezantan dè Komin nan te pratikman gen menm fòs avèk Sena a. Nan konpozisyon chanm nan, Pòtoprens te bay twa manm, chèflye depatman yo te bay de manm e rès komin yo te bay yon sèl manm. Alò, fò n presize yon bagay, nan peryòd sa a, an 1816, peyi a te divize an de. Se sèlman lwès avèk sid ki te nan afè Chanm dè Reprezantan dè Komin sa. Nò a li menm te gentan yon monachi depi 1811. Ann retounen nan zafè chanm nan. Pou te ka vin manm chanm nan, fò w te gen 25 an e fò w te yon pwopriyetè. Chanm nan te konn reyini ann avril e sesyon yo te dire 3 mwa. Chanm nan li menm te konn renouvle chak 5 an. Sou paj Facebook mwen, m ap pataje avè nou tout atik ki lye a Chanm dè Reprezantan dè Komin nan. 23 janvye 1817, Pétion pral konvoke asanble primè ki t ap gen pou fè eleksyon premye reprezantan yo. Reprezantan eli yo t ap gen pou yo monte Pòtoprens premye avril pou yo louvri sesyon an. Finalman, se 22 avril sesyon an pral louvri. E se Alexandre Pétion ki pral fè diskou inogiral la jan atik 75 Konstitisyon 1916 la te mande sa. Premye prezidan Chanm dè Reprezantan dè Komin nan te rele Pierre André. Chanm dè Reprezantan dè Komin nan pral kontinye egziste jiskan 1846, kote ke an 1846 konstitisyon, nouvo konstitisyon 1846 la pral chanje an Chanm dè Reprezantan. Men fwa sa, reprezantan yo pa t soti nan komin yo, yo te soti nan awondisman yo.